Konpaevents.com. Ebyen, jodi a nou pral resevwa pa telefòn Ti Gong ki se gongis, ansyen gongis J-Beatz. Se semèn sa m pa gen chans menm. M pa gen chans menm. M pap pran envite, genlè m pap pran envite ankò pou rès semèn nan non. Pase envite yo toujou gen ti enkonvenyan. Jedi, envite espesyal nan emisyon an se Guy Benson. Guy Benson, ki se ansyen kibòdis Noubel, ki se nouvo kibòdis Disip. Ebyen, se li menm ke n ap resevwa jedi k ap vini. Rapidman, nou pral fon ti pale avèk Ti Gong. Malerezman, se pa telefòn nou pran zanmi an. Ase m renmen lè m ap gade yo nan je yo pa ban m manti. Ti Gong, se yon plezi. Welcome. Sa k pase, Wilfried? Nan fòm, kijan w ye, mon frè? Ah, m la wi, man. M ap mennen. W ap mennen. Gada pou papa. Avan n kòmanse. Ah, w ap byen pase la, wa. Nou konnen, nou gen achiv, nou gen rasin. Ah, ou gen rasin. Nou byen kòmanse. Avan n kòmanse, gen anpil moun ki tande Ti Gong, Ti Gong, e se ki non konplè? Non, vrè non m se Ashley Jean. Ashley Jean. Ashley Jean, rapidman nou pral fon ti pale avè w, men avan J-Beatz, kòm se premye pas w ap pase nan emisyon an, brèfman, fon ti rezime de tèt ou, de pasaj mizikal ou, kote w soti an Ayiti pou nou. Bon, mwen se nèg Okap mwen ye. Nèg Okap, m fèt Okap, men m grandi isi. Miami, pase m nan mizik, m pa t vrèman gen yon pase nan djaz, men nan levanjil, ou konnen m grandi nan levanjil. M te pase nan El Shama, yon gwoup levanjil ki rele El Shama. Epi sot nan El Shama, epi m ale nan J-Beatz. E poukisa ou t al nan J-Beatz? Èske El Shama pa t pwofitab oubyen ou te bezwen fè yon lòt bagay? Poukisa ou te kite l pou w al nan J-Beatz? Ah, maestro, pa gen kretyen, pa gen mizisyen, pa gen mizisyen ki pa ta anvi fè yon pase nan djaz. Manti! E a manti! Bon, tout mizisyen gen, se yon rèv tout mizisyen. Tout mizisyen depi wè l ap grandi, y ap gade moun k ap jwe nan djaz, yo leve ap gade Richie, Arly, se yon bagay ou ta anvi fè lè w gran. Men èske mizisyen ki jwe nan legliz yo, èske depi yo pa pase nan yon djaz yo santi gon accomplishment ki yo, yon bagay yo poko fè, daprè ou menm? Non, sa li, se sèl yo menm ki ka reponn kesyon sa. Ok. Mwen pa ka, ou pa ka reponn. M pa ka reponn sa. Men kanmenm, J-Beatz, konbyen tan ou gentan gen nan J-Beatz? Ah, si m pa gen 5 an, se chans wi. So ba, oh, sa vle di ke you been there a long time. A long time. Long time. Depi w ap jwe a J-Beatz. Kanmenm, ann di, ou pral sou 5 nan J-Beatz. E entegrasyon nan J-Beatz, kijan sa te fèt? Èske J-Beatz ki te rele w oubyen ou menm ki te pot tèt ou ale? Non, Prince Bobby. Oh, Prince Bobby. Prince Bobby te konn fè cheve m, epi Prince Bobby li te toujou ap pale avè m de J-Beatz, men m te konn ap tande J-Beatz nan radyo, televizyon, m gade nan televizyon, online, bagay sa yo, epi lè Bobby pale avè m, men se plis Bobby ki fè m rantre nan J-Beatz. Ok. Paske m te gen yon amitye avèk Bobby, nou te vrèman close. Ok. Ok, so kounye a Prince Bobby fè apèl avè w, ou antre, epi, men lè w t antre, èske antre a te fèt an zanmi oubyen nou te negosye business? Akoz de Bobby, li te vin parèt se Bobby ki te prèske fè tout negosyasyon an pou mwen. Ok. Ou konprann? Paske ou konnen se avèk Bobby m te pi alèz, avèk Bobby m te pi close. Sa vle di Bobby te mete m, te gentan pale avè m, li di l ap pale avèk misye, epi pou nou konnen kijan n ap fè sa. Ok. E, men avan entegrasyon nan J-Beatz, èske rèv ke w te genyen pou te jwe nan djaz yon jou a, èske J-Beatz se te yonn nan djaz prefere w, èske se te yonn nan chwa, se te yonn nan di, oubyen se li ki te vini pou le moman, ou te pikòp li? Se li ki te vini pou le moman, m tou pikòp li. Ok, se li ki te vini pou le moman, ou te pikòp li. Men se ki rèv ou, nan ki djaz ou te wè ou te kapab jwe yon jou, tankou avan J-Beatz, ki rèv ou te, ki djaz ou di, waw, si m te fè yon ti kou nan sa, li t ap bon? Bon, se 2 djaz, pou m ba w verite. Se Nu Look, Carimi. Nu Look, 2 tandans diferan, poukisa? Nu Look, ah, m pa kache di w, m renmen Arly anpil. Ok. Èske w renmen Arly paske w se nèg Okap oubyen pa rapò a konpetans e sa l fè nan biznis lan? Non, sa l fè nan biznis lan. Ok. Epi Carimi, se lè m ap grandi, se Carimi m tande, ou konprann sa m di w lan? Depi lè m lekòl, se Carimi. Sa vle di, lè w ap grandi avèk yon djaz, se djaz sa w ta anvi jwe avè l. Ok. Men, an tèm de gong, enstriman sa a, ki se yon enstriman ke m renmen anpil nan konpa a, ki se yon enstriman de èd, e an tèm de skills level, èske se yon bagay ke w aprann, e ki jan w te vin fè chwazi enstriman sa a menm pa rapò a tout lòt enstriman ki nan konpa dirèk la? Bon, pou m ba w verite, premye enstriman m se saksofòn. Ok. M te nan fanfa, apre sa, m ale, m pase, m pran batri. Gong nan, pou m ba w verite, se yon bagay ki vrèman, kòmsi jan li vini sou mwen an, menm mwen m pa t ap janm panse ke m t ap jwe gong yon jou. Ok. Gong nan, se yon lè konsa, Revelasyon, yon gwoup levanjil, te bezwen yon gongis. Epi, nèg yo di sa, a, ann ale avè m e kenbe. Pa bliye se nan ban dènye, sa vle di m ka fè yon ti jwe tanbou, batri, avèk gong. Sa vle di, 3 bagay sa yo se bagay m ta sipoze aprann konn jwe. So m di pa gen pwoblèm, m jwe avè l. Epi pandan m jwe avèk Revelasyon, epi te gen Maestro Shama. Men Revelasyon li, se yon sèl gimmick avè yo. E pa kòmsi ou konnen bagay legliz, e pa menm bagay peye, bagay love. E pa, non, pa gen love, pa gen love pou Bondye, pa gen love pou Bondye. Ah, wi, pou Bondye, wi. Sa w di a fè pou Bondye. Apre sa, m pa, epi Ricardo, Ricardo ki nan El Shama, misye di konsa, ah, m ap rekòmanse El Shama, wi, m ap bezwen batè, gongis, bagay sa yo. Epi, te gen yon patnè ki rele Robinson ki gentan jwe batri, epi misye di sa, ah, ou va jwe gong pou mwen, wi. M di, ah, pa gen pwoblèm, wi. M ap fè sa pou ou. Epi, men, m poko te fò. M pa t, vrè, kon se pa m te ka di m te konnen se kokorobiw, kokorobiw. Ou konprann? Apre sa, Ricardo, se yonn nan nèg, m di, si yon moun konnen de mwen nan gong, se akoz, gras a Ricardo. Ok. Men, Ricardo chita avè m nòmalman, li fè m tande mizik, fè m jwe sou mizik, di, men ki son sa bon, men sa sa bon, men kisa pou fè, men kisa pou fè. Ok. Men lè w vin kòmanse, lè w vin wè, bon, enstriman sa m ap pikòp li, ki moun ou t al tande, ki moun ki te vin gongis prefere w, ki moun ke w di, waw, fò m suiv moun sa paske m renmen jan moun sa jwe nan gong nan? Alex Thébault. Alex Thébault. Alex Thébault. Yeah. Ok. Kanmenm, konbyen tan w gen depi w ap jwe gong? Ah, sa, bon, mwen, sa sipoze nan 7 an, 8 an yo. 7 an, 8 an. Nan 8 an, ou sipoze anfòm kounye a, paske ou pa ka fè 8 an, w ap aprann, w ap jwe yon enstriman, epi. Men, m fè kèlke gig avèk Suave, m te fè yon gig avèk Harmonik. Ok. Yon gig avèk Harmonik, sa vle di, si w wè moun sa yo rele w pou kenbe pou yo, sa vle di, nèg yo wè ke ou ka kenbe. Ou ka kenbe. Men J-Beatz se tanke yon djaz ki trè computerisé, ki vle di ke sequence tout bagay fèt sou konpitè. Èske enstriman w jwe a se yon enstriman ki prime nan J-Beatz? Non, lè w ap tande albòm J-Beatz, lè w tande byen, se plis gong ki nan albòm J-Beatz. Se sa ki fè, si w tande J-Beatz byen, se de bagay ki, se twa bagay ki fè J-Beatz diferan nan biznis lan. Lè w pran, ou pase ou pran bas misye, paske misye li pa jwe 1 2. Ok. Lè w pase ou pran, lè w ap tande albòm J-Beatz, ou tande klòch J-Beatz, apre sa ou vin tande tanbou a. Se twa enstriman sa yo ki plis, lè w ap tande J-Beatz ki di w, k ap montre w ke men sa k J-Beatz lan. Ok. Ki vle di ke plas ou enpòtan nan djaz la, paske depi nan pwodiksyon, enstriman w jwe a se yon enstriman ki prime sou albòm yo. Egzakteman. Ki fè mizik misye yo parèt diferan. Ok. E nan J-Beatz, ki jan relasyon an te ye? Paske J-Beatz gen plizyè chapit, gen plizyè mizisyen k ale. E pandan w nan J-Beatz, konbyen chanjman an tèm de mizisyen ki gentan fèt? Oubyen nou te kòmanse a e nou toujou la? Te gen plizyè chanjman ki fèt. Ou konprann? Te gen batè ale, batè soti, batè ale, gen batè ki, kòmsi, pou mwen menm, m pa ka pale pou lòt nèg yo, paske pa bliye m la lontan. Sa vle di, gen anpil chanjman ki fèt sou mwen. Sa vle di, te gen yon premye ekip, m te nan premye ekip la. Sa vle di kibòdis ale, gitaris ale, nou vin pran moun sa yo, apre sa batè vin ale, Dye vin mete yon nèg deyò, li vin, nou vin pran lòt batè. Sa vle di se de enstriman, de enstriman ki te plis stab nan J-Beatz se gongis avèk tanbourinè a. Yeah, se sa. Avèk J-Beatz sou tèt li. Yeah, men chanjman sa yo ki te ap fèt yo, èske chanjman yo te fèt pou ki rezon? Daprè ou menm, paske ou la lontan, ou osen de djaz la, pou ki rezon chanjman moute desann sa yo te fèt andan djaz la? Bon, gen chanjman ki fèt, J-Beatz se yon nèg kòmsi m ta di w, if you don't bow down, if you don't bow down to him, kòmsi sa li vle w fè a ou pa fè l, se kòmsi se la fin du monde. La fin du monde zanmi m. Se gwo bagay. Wi. Non, se vre. Paske ok, yon egzanp. An nou pran, an nou pran blan yo, an nou pran, m pa ka di blan paske m pa vle moun panse se premye mizisyen yo. Premye ekip la, yeah. Premye ekip lan. Premye ekip lan, se yon ekip kòmsi ki te, te gen anpil moun ki di konsa, oh, nèg yo pa jwe, yo pa fò, bagay sa yo. Men J-Beatz, se J-Beatz ki te vin avè yo. Li te, li aksepte yo depi lè li te kòmanse avè yo. Men lè blan yo vin kòmanse ouvri zye yo sou kèlke bagay, li santi ke sa, e pa sa, e pa sa li vle, nèg yo pa, e pa tout sa li di nèg yo aksepte. Misye deside fè yon lòt mouvman, men nan menm mouvman sa a tou, pa bliye mwen menm avèk tanbourinè a, se, ou mèt di, tout nèg se mizisyen, men m avèk tanbourinè a, se nou ki te motè J-Beatz nan yon fason. Ok. Sa di nenpòt sa li fè, nou kanpe dèyè l. Nou toujou back up li. Toujou back up li. Sa vle di, lè misye wè ke nèg sa yo, e pa sa li vle, li vle nèg yo fè a, pa bliye, tout nèg, te gen nèg ki te lekòl, nèg yo di w sa pa ka desann Ayiti. At the end of the day, it's business, li di konsa ke misye, li p ap ka fè l ankò paske fò li jere biznis li, epi fò l, he had to keep moving forward, li pa ka ap tann nèg yo bagay, li mete nèg yo deyò. Ok. Men, m ka konprann se biznis, men si lè w gade, nèg yo panse yo panse about their future. Ou konprann sa m di w lan, sa vle di, nèg yo wè, ok, si J-Beatz kraze la, J-Beatz ap toujou viv. Paske J-Beatz gen online sale, e gen sa, e gen sa, sa vle di, tout bagay, tout bagay menm, tout bagay bon pou J-Beatz, men e yo menm. Ou wè, yon egzanp, m ap ba w yon egzanp. Pa bliye m di w sa, my favorite band se Carimi. Lè w gade Carimi, twa nèg yo, lè w wè twa nèg, lè yo di w sa se twa nèg yo ki kraze djaz yo, men si nèg yo, lè w gade, twa nèg sa yo, se nèg ki gentan te gen yon bagay ke sa pa t ap afekte yo, men yo pa t panse de lòt mizisyen ki dèyè yo an. Kisa yo pral fè paske yo fè prèske 15 an nan Carimi oubyen 14 an tan yo te fè a. Sa vle di, se menm jan avèk Jay. Sa vle di nèg yo li menm, nèg yo wè, those one about their future. Sa vle di nèg yo ale, batè, sitou batè, batè li se, batè li se bagay ki. Ki pi fasil. Nou sonje anpil pandan nou te nan tan J-Beatz. Men tout pandan chanjman sa yo, ou menm avèk tanbourinè a, nou se youn nan de mizisyen ki te pi lwayal ki a J-Beatz, ki toujou la, e jiskaprezan n kapab di tanbourinè a la, se ou menm ki pa la ankò. Men, ou menm ki fè tout tan sa a, relasyon w avè J-Beatz pèsonèlman, e se ki jan de relasyon ke n te gen? Èske l te depase biznis, li te vin zanmi? E se ki jan l te ye? Paske you guys spend a lot of time together, like almost 5 years together, so how was the relationship? Pou m ba w verite, mwen avèk J-Beatz se de boul grenn. Ok. Lè m di w de boul grenn, sa vle di misye se yon nèg, nou konn fè inèdtan nan telefòn ap pale. Nou konn fè dezèdtan nan telefòn ap pale. J-Beatz vle fè yon mouvman, m pa kanpe anfas mouvman J-Beatz lan, m di an nou fè l. Ou konprann m di w lan, m montre w ki relasyon m te gen avèk misye. Sa vle di, m avè nou, m avè misye te gen yon brotherhood, men, gon bagay misye toujou di, nan biznis pa gen zanmi. Li toujou fè w sonje sa. Sa vle di, fò toujou, li toujou fè w sonje sa, nan biznis pa gen zanmi. At the same time, fò m mete nan lide m tou, ki nan biznis pa gen zanmi. Ok. Men nou, m avè misye nou toujou close. Nou toujou close. E, yè n te pale ak Kilo, Kilo di li kite djaz la paske J-Beatz derespekte l. Ou menm pou ki rezon w kite e apre almost 5 years? Bon, sa Kilo di a se yonn. Ok. Dezyèmman, se mwen menm, m kite, se yon bagay, yon bagay ki te rive Paris, m pa t ale Paris. Epi mwen, m te jwe kèlke gig. Sa vle di, si m pa ale Paris, m pa touche Paris. Men lòt gig yo m jwe a, fò m touche yo. Ou konprann? Lè m rele, mwen menm nan ki lakay la, m di konsa, you know what? M pa bezwen monte anwo a, kòm yonn nan nèg yo gentan anwo a, epi misye rete tou pre m nan. Misye ap pran kòb mwen an pou mwen. So m rele misye, m di, yo piti, pran kòb mwen an pou mwen, m pa bezwen monte anwo a. Misye di, pa gen pwoblèm, l ap pran l pou mwen. Se menm jan m te fè monte anwo a, misye di menm bagay la, pran kòb li an pou li. So pandan mwen menm, m pa monte, epi misye di konsa, ah, Jay di konsa li pa genyen l, li pa genyen l, fò monte. So sa vle di. Sa vle di ke li pa bay lòt moun li, se ou ki pou vin chache kòb la. Non, li pa bay lòt moun li, se mwen pou, se mwen pou, li te ka ba nèg la, li genlè li te sou bò mechanste l. Ou pa konn sa, ou pa konn sa, ou pa konnen. Men kanmenm li pa bay li, yeah, li pa bay li, li di w. Tande, tande, non, tande, fò tande. Men pou ki rezon mwen di sa. Rezon mwen menm mwen di sa, se paske lè m rele misye m di Jay, ou mèt ba nèg la kòb la pou mwen, ou pa bezwen worry. Misye kòmanse ap pale, mwen pou mwen m pran sa pou yon jwèt. Se lè nèg yo, pandan nèg yo fè yon videyo pou mwen, yo voye videyo a, kote misye ap di konsa, oh m chita bounda m lakay mwen, m pa vin pran kòb la, pa gen kaka konsa. Men ki, èske te gen reyinyon ou pa al nan reyinyon an? Èske te gen repetisyon ou pa al nan repetisyon oubyen se te jis rankontre pou fè peyman? Pa t gen anyen, pa t gen anyen paske lè sa misye t ap travay albòm nan. Ok. Misye di nou, nou mèt monte, misye vin pran kòb nou. Ok. So sa ou pa t kontan de aksyon sa? Non, paske mwen avèk JB twò close, paske ou tou ban mwen yon bagay Wilfrid. Gen de fwa, nou konn soti yon kote, Jay poko gen kòb la pou li ban m. M pa di li pap peye, m pa di li pap peye m li non. Akoz mwen la lontan, m sakrifye avè l, m di mesye ok, pa gen pwoblèm Jay, fè sa w bezwen fè, li di Ashley, fè m peye lòt mizisyen yo paske fè m peye w, ou menm ou la lontan, ou ka plis konprann mwen. M di pa gen pwoblèm Jay, lè w pare wa di m. Epi m fin avè l wi. Ok. Yo di ke sakrifye a ou pa t renmen l pa rapò a nivo relasyon ou menm a JB t ou twouve bon sa. Egzak, egzak, egzakteman. Ke mwen menm, mwen pa t gen pwoblèm avè l. Men, Wilfrid, men kote m vin, je m vin kale sou J-Beatz. Se pandan bagay Kilo a, se mwen menm, premye nèg ki leve, paske m t ap travay jou sa, epi lè m wè plizyè moun ap ekri m, kot Kilo, èske Kilo kite djaz la? Epi m ekri nan chat la, kòm yon moun ki la lontan, m di Jay, fon mwayen, mete Kilo nan bagay la, nan postè a non. Laverite di konsa, ah, m fè konbyen tan m pa bagay, m ap eseye fè Kilo vin nan photoshoot, Kilo pa vini, li eseye, li eseye, li eseye. Men, Wilfrid, mwen se yon moun ki fè. Pa gen yon nèg nan djaz la ki pa ba Kilo tò. Se lè li vin nan tèks la kounya, ou di konsa, this is your legacy. I don't have no place for, m p ap di mo a, to grow. Sa vle di, wè la, ou pa panse de tèt ou. Lè sa ou pa panse de moun ki la avè w yo. Ok. Men J-Beatz, premyèman djaz la pote non l, ki vle di ke se li menm. Èske li te toujou ap fè nou konnen it's a group, it's a team, oubyen nou jis la pou n akonpanye l nan karyè mizikal li, oubyen pou n akonpanye l nan pèfòmans li, men it's always been J-Beatz, the one and only. Wilfrid, ou renmen bon verite? Ou pral ri sa m ap di a wi. Ou wè lè bagay yo pral pase mal, se yon team li ye. Ok. Men depi ou wè bagay yo gentan bon, li pa team ankò. It's J-Beatz. Ok. Ou konprann non? Depi ou wè bagay yo pral pase mal, w ap wè li vini sou ou kòmsi se yon team. Sa vle di, li pa sou ou an, se yon team li ye, fò nou konprann sitiyasyon an. Men depi ou wè bagay yo byen pase, se J-Beatz li ye. Ok. Ok. Men nan dosye Kilo a, je w vin ouvè, sa k fè je w vin ouvè? Paske Kilo bay dezòd, li pa al nan photoshoot, li pa sou postè. Kounye a J-Beatz di, bon mwen m p ap kite nèg vin deranje m nan travay m ap fè a. Se swa ou vle ou pa, n ap kontinye. Men kisa ou menm, èske se mo Legacy, my legacy a ki vin di w waw, ki ouvè je w, apre 4 an nan djaz la, pral nan 5 an, se kisa, èske se fraz la ki ba w pwoblèm, kisa k te ba w pwoblèm a sa J-Beatz te di a? Non. Fraz, ok. This is your legacy. M ka konprann se ou ki J-Beatz, se non ki pote djaz la. Men, si nou pa la, pa gen, si nou, ok. Wè si nou, wè nou kite la, misye ap pran yon lòt staff mizisyen pou yo vin jwe avè l. Men, si nou pa kanpe avè misye sou stage, li pa jwe playback? Non, li ka jwe playback. Li ka jwe playback. Men li pa menm feeling nan. Si li te ka fè l playback, li t ap rete, li t ap fè playback nèt wi. Li pa t ap chèche mizisyen vin jwe avè l. Ok. Sa vle di, lè w di legacy w, sa vle di, nou menm nan, n ap bourike jwe mizik pou ou, epi ou menm nan w ap jere J-Beatz. Sa vle di nou menm nan nou pa enpòtan pou ou. Men èske nou pa t janm wè l konsa? Pase nan biznis nou an e konsa li ye. Tout djaz yo gon moun k ap jere legacy, gon moun ke se li menm y ap wè an apre tout moun yo, yo toujou pa wè moun yo. Nan biznis pa nou an, malerezman m kwè e konsa li ye nan majorite de djaz yo. Non, Wilfried, bon m ba w. Ou wè, sa misye di a, li klè, laverite, no matter what, se J-Beatz. Men, ou wè nan biznis, e pa tout lè ou ba yon moun verite nan yon fason. Ou konprann m di w lan non? Ou ka di, nèg ka, ok, yon egzanp. Nou menm se nèg ki sot, gen nan nou ki rete lwen a J-Beatz. J-Beatz fè repetisyon 2 fwa pa semèn. E a vre? Soti lakay mwen, m ka fè prèske 25 a 30 minit pou m rive kay J-Beatz. Sa vle di, fò m pran, gen fwa fò m pran 95, 826, pou m pran 75 pou m al lakay J-Beatz. Ok. Gen de fwa, nou ka fè 2, 3, 4 semèn, nou pa jwe. Pa gen yon nèg anndan ki pa al nan repetisyon pandan nou p ap jwe a. E si nou te, sorry pou pa mal di la, si nou te fòkè, akoz nou p ap jwe, nou pa t ap monte nan repetisyon. Ou konprann non? Sa vle di, lè w di sa, sa vle di ou deja dekouraje nou. This is your legacy. Pa bliye se lakay ou, lakay misye, lakay li li ye. Sa vle di nou menm nan, se kondye n ap kondye lakay li. Lè nou soti nan repetisyon minwi, pandan n ap kondye lakay nou, misye ka monte kabann li, kwaze pye li epi l ap dòmi. Èske l pa konn tcheke sou nou si nou rive? Ben, pou m ba w verite, m pa sonje si l janm tcheke sou nou, sèl bagay m konnen, si nou antre, si nou ekri nan chat la, si l vle li reponn, si l pa vle tou li pa reponn. Ok. Men, lè m di w ekri sou chat la, e pa kòmsi y ap pale avè l non, n ap pale antre nou menm. Ok. Ok. Men kanmenm, yonn nan pi gwo pwoblèm ke anpil mizisyen de Prince Barbie et tant d'autres ki pase nan djaz la, se yo di J-Beatz son nèg ki awogan. Ou menm ou fè anpil tan avè l, èske ou viv moman dawogans sa yo, èske se akizasyon, e ou menm tou èske li pa t janm fè awogan avè w kote ke ou twouve bon J-Beatz derespekte m m oblije ale, èske tout sa ki nan lari a, èske gen verite ladan l? Non, gen verite. Misye se yon nèg ki awogan. Ok. Men awogan nan sans, èske awogan nan sans pèfeksyonis kote ke l ta bezwen pou tout bagay pafè jan pa l, jan ke l anvi l la, oubyen l jis awogan an jeneral nan tout sans? Nan tout sans. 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 Men ou menm sa pa janm deranje w, sa pa janm ba w pwoblèm? Non, paske m te twò patnè misye, paske mwen menm m met nan lide m ke misye, ok, misye ka fè m yon bagay, Wilfrid. Akoz mwen avèk misye lontan. M kite l ale. Paske m deja konnen tanperaman misye. Apre sa nou zanmi apre sa wi. Ok. Ou konprann non? Paske nou la lontan, nou gen 5 an ansanm, nou manje ansanm, nou pran avyon ansanm. Si otèl poko pare, si otèl, chanm otèl nou poko pare, gen defwa nou rive yon kote twò bonè. Misye ka kouche, m kouche bò kote l. Ou konprann m di w non? Sa vle di nou vin kòmsi yon frè. E di ke gen anpil bagay ki pa t deranje w pa rapò a amitye ou te vin devlope avèk J-Beatz la. Non, paske m deja konnen ki nèg, avèk ki nèg m ap deal. Sa vle di lè li fè m, m just brush it out, brush him off. Ok. Men nan tounen Ayiti a, poukisa w pa retounen a djaz la? Poukisa w tou kite pandan w t Ayiti? Ok. Ban m ba w, Wilfrid. Pandan nou Ayiti an, te gen 2 bagay ki pase. 3 bagay ki pase. Donk, wè m di 3, gen plis bagay ki te pase. Men, n ap kòmanse sou 1. JB se yon nèg, nou menm nan, nou toujou ale devan. Misye di, ou konnen se atis li ye, se li moun yo ap tann. Li toujou bezwen fè yon grand entrance. Yes. Pandan nou Ench, gen lè misye panse anndan plen moun, li poko antre, Gen de bagay nou konnen ki fè dyaspora antre. Yonn, yo te fè grand entrance oubyen kòb la poko tonbe. Ok. Nan sitiyasyon sa, se tou le de. Kòb la poko tonbe, avèk grand entrance lan li poko fè. Li vle fè, men li pa konnen bal la poko fè moun. Pandan nou anndan an, konn deblozay ke moun yo ap mande pou J-Beatz, moun yo ki vini an ap mande pou J-Beatz, li poko vle vini paske li poko touche. Li poko touche, kòb la poko bay. Nou ka konprann. Wilfried, ou konnen, ou al Ayiti, ou konnen kòman, kijan moun Ayiti ye, yo pa nan tenten avè w. Se moun, y ap mande w goumen nòmalman. Yo pa janm gade pwomotè. Se mizisyen yo konn, se mizisyen ki kòmanse ap fè sound check devan yo, kounye a y ap tann pou mizisyen jwe, nou poko ka jwe. Bow! Boutèy kòmanse kraze. Ap voye. Moun ki, on egzanp, moun ki play wòl manadjè nou an, menm misye anndan, misye ap tranble anndan avè nou. Ok. Lè nou mande misye kot J-Beatz, akoz se kouzen J-Beatz li ye, misye pa ka di nou kote J-Beatz. Misye di, ah, mache genlè misye deyò a. Epi, lè nou tande, J-Beatz rive nan otèl la, li kite nou. Gras a Fanfan Epav. Ki vle di ke pandan J-Beatz deyò a, l ap tann swa pou pwomotè a, epi dezòd pete anndan an, epi li menm, kòm kòb pa tonbe, epi li tou retounen nan otèl li al rilaks li. Li di nou konsa ke moun yo gentan wè li anndan machin nan, li pake anba a, l ap bagay. Men lè nou rive nan otèl la, misye anndan otèl la. Si w te pake anba, ou t ap tann tout nèg soti anndan an pou t al avè nou. Lè nou rive, nou wè misye kanpe, misye tèlman sezi, li pa t konnen nou t ap fache konsa. Nou pa t okipe misye, nou desann machin nan. Bon, pou ba w verite, ou konnen gwo bout truck yo ki konn ap pote moun ale jis Wanament lan, lè moun ap pote bannann, bagay yanm, bagay sa yo. Se yonn ladan, Fanfan Epav fè nou monte pou n al nan otèl la, paske nou pa gen machin pou n al nan otèl la. Yo di ke J-Beatz ale, nou pa gen menm mwayen de transpòtasyon ke l pa t kite pou nou, pou nou n al rejwenn nou, n al rejwenn li nan otèl la. Egzakteman. E si Fanfan Epav pa t la? Ah, Fanfan Epav pa t la, macho. Boutèy nan dada nou pou epi, bon, Wilfried, pou m ba w verite, ou wè Ench? Lè w ap pase Ench, se anndan simityè w ap pase. Sa vle di, yo t ap gentan mete nou atè anndan simityè a la. M pa kwè yo t ap fè sa, moun yo pa mechan dekwa. Non, pou m ba w yon egzanp, m ba w. Sa vle di tèlman moun yo fache, paske lè moun nan peye kòb li, ki vin gade yon djaz, li vin avè madanm li, ki vin gade yon djaz, li peye kòb li, li gentan konnen men sa li pral fè maestro. Epi lè rive ou pa vin jwe. Moun nan pa konnen afè pwomotè avè w. Non, Ou konprann sa non? Si w konnen kòb la pa nan men w, ou pa voye nou al fè sound check. Ou di mesye tann mwen kite kòb la nan men m anvan, anvan m voye nou al fè sound check. Ok. E kounye a, gras a Fanfan Epav, Fanfan lage nou nan yon bwat epi l di bwat la devan, lage mesye sa yo nan otèl la pou mwen. Egzakteman. Gras a Fanfan Epav. Men lè nou rive, èske n te fè reyinyon a J-Beatz? Èske n te demoutre l nou pa kontan? E èske kisa n te di pou jan de sitiyasyon sa yo pa rive ankò? Bon, tout nèg, nou aji kòm frè. Sa ka rive, nou vag, nou jis desann, nou fè nèg lan pa pale, apre sa li vin pale avè nou. Nou vin vag, li di nou sa, li di nou men kisa k rive, men kisa k rive, epi nou kenbe l, epi nou di, an nou kite kò a mache, gon toune fòk nou sove. Ok. Epi nou kite kò a mache. Apre sa, li pa janm di nou anyen apre sa ankò non. Apre, kounye a la, lè nou menm kounye a, kote bagay la vin chak, se pandan nou pral Aken kounye a. Lè nou rive Aken, mwen menm mesye yo, nou grangou, nou nan yon otèl, epi nou di, a, mesye, nou grangou, ann al manje nan yon restoran, epi nou menm, e pa menm machin nou pran non, restoran tou pre otèl la, nou di, a, ann nou mache mache non, nou pa bezwen fè nèg yo boule gaz yo, al la, nou mache, nou rive nan restoran an. Pandan nou rive nan restoran an, nou chita, epi m p ap janm bliye sa non, Kilot di konsa, a, mesye, m santi gen yon bagay ki pa nòmal, ann ale. Li di sa, m pa ka wè deyò a, ann ale. Epi, nou di, a Kilo monchè? Nou vage epi nou vin chita n ap manje. Pandan nou vin chita, epi nou pral peye, epi nou wè nèg yo pale sou nou, vou, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, mesye, ann ale, mesye. Sa k genyen? A, bagay la p ap jwe ankò, bagay sa yo. Sa k pase? A, pa gen son bagay sa yo, ann ale. On sèl machin ki rive, nèg yo ale avèk pwomotè a jis Okay. Yo mawon yo lage pwomotè a, m pa konn si se jump yo jump li, m pa konn sa yo fè avèk pwomotè a pou yo pran kòb la. Yo pran kòb la, kounye a nèg yo ap kouri retounen. pou yo vin jwenn nou. Sa vle di nou pa ka rete nan otèl la. Si w fè yon pwomotè yon bagay, pwomotè a ka fè nou yon bagay. Kounye a la, pandan nou monte, pandan misye nan machin nan, men misye di sa, a mesye, jan w wè a, fòk tout nèg monte anndan machin nan pou n ale. Men, machin nan pa ka pran tout nèg, gen enstriman, gen malèt anndan l. Nou di, a, Dje, fò n ale, fò n ale. Kounye a misye di konsa, pa gen pwoblèm, nou di n ap mache ale. Nou kòmanse mache, n ap mache, mache. Nou mete nan lide nou ke machin pa misye an pral follow nou pou si yon bagay ta rive. Misye pa janm follow nou, m tande misye li menm nan, nèg yo gen machin deja, misye li, li retounen pou l rankontre avè machin nan. E nou menm nou apye. Kòman lè l di nou ann ale a, machin ap mache oubyen nou moute nan machin li ann ale? Kijan ann ale a fèt? Non, li menm nan li te di nou monte machin nan, men Wilfried, pa gen plas nan machin nan ankò. Sètadi sa k ka moute, moute, sa k ka, apre sa rès ki rete yo, nou deyò. Wi, sa ka monte, tout nèg di ap mache paske lè w gade vre, pa gen nèg ki vle kite lòt. E nou pa ka rete kote nou ye an paske nou pa konnen sa k ap pase vre. So nou oblije lage cha an mache. Pandan lòt machin nan ki sipoze pran nou an, ap soti Okay, ap file wout pi gentan vin jwenn nou, pi gentan vin pran nou. Pou l kwaze nou nan mitan. Machin nou pa rete. Ok. Ap kwaze nou nan wout. Wi, kounye a nou kòmanse ap mache. Kounye a lè machin nan vin pran nou, tout nèg kouri monte machin nan, nou lage epi nou rive, m kwè, Nou te nan mitan Aken avèk Leyogàn. Epi misye pake machin nan, nou fè inèdtan. Menm pa konn sa k ap pase a, epi lè sa nèg yo di konsa, ah, Dje vle retounen pou l al jwe bal la. M di, oh. M di, kouman Dje fè vle retounen apre sa k pase a? E jan bagay la rive a, it's a set up, man. Nèg la di gen son, gen son, it's a set up paske ou pa ka kite nèg la on kote, ou mawon nèg la, w al avè nèg la, ou kite nèg la, pou nèg la di w sa, oh, son an vini pou w retounen. Sa vle di, epi coming to find out, se paske misye te gen yon rès kòb li poko te pran. Ok. Kounye a misye, men èske nou te retounen? An? Èske nou te retounen a J-Beatz, kòm li di nou retounen, ann al jwe, èske nou te di bon? Non, m pa konnen sa k pran misye. Misye, annik pran nou, misye annik di ok, n ap retounen Pòtoprens. Nou retounen Pòtoprens, se konsa. Men, nan yon fason, nou vin di sa kèt menn. Misye te ka mete lavi nou an danje pou yon rès kòb ke li poko jwenn. Kounye a la, Wilfried, sa rive, epi mwen menm, gon sitiyasyon ki rive nou Okap. Okap, nou rive Okap, nou pa fè 50 moun. Yeah, paske yo di m Okap la pa t bon menm. Wi, nou tande radyo. Pandan m lenbe, m di Dje, Mind you, Wilfried, yon nèg ki la lontan avè w, si m te nan yon bagay, se mwen pou ki di w sa wi. M di Dje, a, nèg yo t ap, nèg yo bach nou anpil wi. M pa di nèg yo bach li non, m di nèg yo bach nou anpil wi. M di nèg yo bach nou anpil wi. Sou radyo ke nou fè 50 moun bagay sa yo. O o! Misye rele anmwey. Misye fache. Misye di, this is my business. Sa w konnen nan biznis? M di, o. Kòman l fache sou ou a? A, m di genlè misye panse, mete nan lide l ke se mwen menm ki fè li fè 50 moun. Genlè misye panse se mwen ki pwomotè a. Misye fache. Men si nou jwe nou pa fè moun, medya pale de sa, yo di bon J-Beatz fè pisin, bagay, ou di Dje, bon, nèg yo di bal la mal pase. Nou te deja wè l mal pase, pou ki rezon fache a? Kounye a m di misye konsa, on lòt bagay moun yo ap pale di, m di m se yon nèg Okap m ye, m konn al nan bal. M di moun yo pa renmen lè djaz jwe ta, lè Dje wè bal pap fè moun, li pa vini bonè, l ap vini byen ta. Ok. Sa vle di kounye a la nou menm nan nou anndan bagay la. Kounye a nèg yo di konsa, Dje, si menm bagay Ench lan te rive nou, misye fache, oh pa don't bring that shit up again, m te gentan pale de bagay sa ankò. Misye fache. Ok. Sa vle di, Wilfried, come on man. Gason ak gason, m ka di w yon bagay. Pou ti bagay sa ou gentan fache? Non, misye gen dwa te fistre deja, misye gen dwa te pa t kontan deja. Maestro, gade, ou ka fristre, men e pa sou nou pou vin pran fristrasyon. Ou konn poukisa? Paske nou te la avè w. Ok. Non, m pa wè sa te gen fache ladan. Nou la avè w. Sa vle di, si m di w yon bagay, se pou w di sa, se kon sa w di a fè sans wi. Fòk nou ranje sa yon lòt, fòk nou ranje sa another time. Sètadi, ou menm lè w apwoche J-Beatz la, w apwoche l as a team, monchè, bagay la pa t bon pou nou, men sa k di, sètadi ke, men kisa n ka fè. J-Beatz li menm, li di w bon, fèmen bouch ou, ou pa konn anyen nan biznis li, bagay, kite l jere, bagay, moun y ap pale, pawòl pa l, pale anpil. Wi. Li di konsa ke, li di konsa, menm nèg ou wè k ap pale tenten yo, Depi w lage yon 50 dola ba yo, nan men yo, tout ap shut up. J-Beatz ki di sa? Pa lage gwo akizasyon sa sou do l. Pa lage gwo akizasyon sa sou do J-Beatz la. Fò m rele l pou l pase. Si m manti, nèg yo te la, m pa t pou kont mwen. E, men, apre, lè sa rive kounye a la, èske ankò pa t gon dyalòg? Paske a chak ensidan k rive, nou just bay kite l mache a. Non, kounye a la nou vin ap jwe, men nou vin ap jwe, kounye a nou vin vag. Nou vin vag. Sa vle di kounye a nou vin pa pale, kounye a misye vin di nou konsa ke, bon, men kote m vin fache, misye di konsa ke nou te gen yon bal Leyogàn. Men, Wilfried, m te mèt pa pale, men m konprann tout sa k ap pase. Lè bagay Leyogàn nan, m kwè se Wendy ki t ap fè l. Ok, nan, oh, yeah, nan konsè Wendy t ap fè bagay ki pa t fèt la, yon bagay konsa? Sa, li te fèt. Ok. Mwen pa t manti, li te fèt. Ok. Misye rele nou akote, li di nou konsa ke, m kwè, kijan ti bagay sa ankò ke, sponsor yo pa tonbe, djaz la p ap jwe ankò, bagay sa yo, blablabla, blablabla. Men, lè w gade, lè m ap gade flyer a, Two and Two Together, se yon bann solo atis rapè ki la. E menm kwè rezon yo rele J-Beatz, se paske misye gen anpil mizik avèk Wendyy. Wendyy, yeah, misye gen anpil, misye gen featuring a Wendyy. Sa vle di misye di konsa ke li p ap fèt ankò, men pou ki rezon, bagay sa yo, men yon festival ap fèt, epi se sèl nou ki djaz? Non, sa vle di, yon bann solo atis, sèl nou ki djaz. Non, se yon festival rap ki t ap fèt prèske, pa rapò a relasyon J-Beatz a Wendyy, nou te ladan l. Men se pa t yon festival djaz, yon bagay ki t ap fèt. Non, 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 non. Nou pa t ladan l. J-Beatz te ladan l. Oh, ok. Paske, yon egzanp, pou yon sèl djaz, misye pral peye konbyen mil dola pou son? Èske w konprann sa m di w lan, Wilfried? Sa vle di, ou deja wè bagay la pa fè sans. Lè nou konnen J-Beatz, li di konsa ke l ap monte epi l al ba nèg la love la. Èske w konprann sa m di w lan? I'm going up pou m al ba nèg la love la. Misye ale Leyogàn li jwe. Misye al jwe, misye al jwe. Oh, misye al Leyogàn. Misye kite nou Pòtoprens al Leyogàn? L al Leyogàn. Ok. Lè nou mete two and two together, sa vle di nou gentan wè se yon bagay solo li ta vle fè, li pa t ka di nou sa depi anvan. Misye ba nou ke sponsor pa tonbe. Men li te ka di nou, bon, nou gon, li gon solo gig. Tout moun rete epi l al fè l, m pa t wè okenn anyen. Gen lè li panse ke n ap santi de sa fè, misye fè sa. Apre sa, nou vag, nou pa gen pwoblèm, bagay sa yo. Men, pou m ba w verite, nou pa janm di anyen, epi, bagay wotè, bagay manje per diem nan, pete pow! Men, mwen m pale a J-Beatz, J-Beatz di m, li te gon bagay pou l al regle Gonayiv, L al Gonayiv, li toujou, li te bliye kite kòb PDM nan pou nou, pou nou manje, men l konnen nou gen kòb nan men nou paske lè l ba nou, lè yo ba nou kòb la, nou, most likely nou konn fè lòt bagay, nou gen bagay, nou gen dekwa nan men nou pou n bagay. Ki vle di ke, men nou te fè yon gwo batay, nou fè yon gwo pale anpil dèske l te bliye kite kòb la pou nou, pandansetan l konnen ke nou gen kòb nan men nou deja. Ki vle di ke se yon montaj ke nou fè pa rapò a sa, nou itilize sa pou nou te pète yon lòt bèy. Mwen sa m di w, m te pale a J-Beatz, e sa l di m. Wilfried. J-Beatz ale Gon, m pa konn kilè J-Beatz ale Gonayiv. Ok. Gason nou ye, gason ak gason. Ou ka pale avèk nou. Mesye, depi a 11, depi lè a rive pou ba nou manje a, pou ba nou per diem nan rive, ou wè w p ap rive, premye bagay w ap ekri sou group chat la, mesye, kaka voye wi, m p ap gentan rive ba nou per diem, demele gèt nou, chèche yon bagay pou nou manje, chèche yon bagay pou nou manje, lè m vini m a ba nou kòb la. Ok. Èske w dakò sa m di w la, Wilfried? 6 è rive, nou poko janm tande J-Beatz. 6 è di swa? Lè sa, wi. Men nou gentan manje kanmenm. Lè sa, a, nou poko manje, n ap tann per diem nou pou nou manje. Ok, ok, ok. Ki vle di ke 6 è nou poko pran anyen menm, n ap tann J-Beatz toujou, men nou rele nou pa tande. Wi. Tande, lè nou, Kilo ekri l, misye pa reponn Kilo, Kilo vin ekri sou group chat la. Kounye a la pandan Kilo ekri sou group chat la, epi gitaris lan ekri tou. Kounye a m di konsa, ah, mesye, m di, mwen menm m di nan group la, m di, ah, sa pa fè sans non, Jay, depi maten, nou wè janm pote premium nan. Misye poko reponn. Epi m pran telefòn batè ki rele Polo a, m pran telefòn misye, m rele misye directly, m pale avè misye. Kòm misye di konsa, se mwen ki pòt pawòl djaz la, m rele. M rele misye, m di, Jay, sa k pase menm, sa k tonbe, what happened between premium nan poko bagay. Misye bon, kaka voye, m Gonayiv toujou. Sa pou nou fè, chèche yon bagay, desann anba a, al achte, pran manje on makab. Nèg yo di konsa, sa pa yon pwoblèm pou nou te fè. Nèg yo vin ap pran bagay la an fawouch, nèg yo ap griyen dan, nèg yo ap, at first it started as a game. Ou wè kilè bagay la vin chanje, Wilfried? E se lè sa m ouvri zye m, m di, wè misye, misye pa respekte moun. Misye di nou konsa, misye di nou konsa, 100 dola, 1000 goud pa 100 dola. Wilfried. Sa fè nou fache. Wilfried, wè la, misye annik ekri sa, m di wè misye pa respekte moun vre. Misye ekri sa nan fowòm djaz la? Non, nan bagay djaz la. Pase misye di m, li di nou, mesye n ap bay tèt nou manti, 1000 goud pa 100 dola non, bagay, epi nou fache pou sa. Wi, pase nan, maestro, lè sa, ou wè la, misye antre nan santiman m. Frape m. Lè sa, misye vin trete m kòm yon ti grangou. Ankò, misye di konsa, oh, nou mèt desann anba a al achte manje, on matyad, lè m rive, m ap toujou ba nou 1000 goud, m ap toujou ba nou 1000 goud la. Kòm n ap kriye pou 1000 goud. La a, misye ap bay blag avè nou. Wè la, wè la, wè la, Wilfried, bagay la chavire. Gen nèg, wè gen, n ap di misye, ah, nou fin jwe vre nou lakay nou, nèg yo t ap jwe, tout lè sa nèg yo ap jwe avè misye. Se lè misye vin di bagay sa, nou wè misye pa respekte moun vre. Paske Wilfried, si w di nou desann anba on machab, pa gen nèg ki pa t desann anba pa bay manje. Èske w konprann m di w lan? Pa gen nèg ki pa t ap desann anba bay manje. Nou konprann, sa ka rive, ou te gen yon flat tire nan wout lan, nou pa ka fache pou sa. Sa ka rive yon pwoblèm te rive w anba a, nou pa ka fache pou sa. Nou konprann paske w di al manje. Men lè w ap vin rantre o 1000 goud pa 100 dola, maestro, come on man. Ay derespektan. Wè la, wi, Wilfried, wè la Wilfried, m pa kache di w, m tou ekri nan chat la, maestro, as of today, I am no, m pa a part of the band no more. I am no longer part of the band. Ou tou ekri nan, depi li fin fè sa epi ou tou ekri ou di bon, enough is enough, I'm done. Enough is enough, I'm done. M di, you know what, maestro, I am not a part of this band no more. Kounye a sa misye di li menm lè w ekri sa, kisa lòt moun yo di? Misye pa, non, kòm nou tout ansanm, nèg yo pa ka di, e pa sa nèg yo di, men yo gentan wè ke m fache. Ok. Tout nèg gentan fache anndan an. Tout nèg gentan fache. Kounye a la mwen menm, kounye a la, kounye a misye pa, wè pou m ba w verite, depi lè m fin di misye sa, m pa janm wè misye, m pa janm pale ak misye. Mwen ki jan pale avè misye, se lè m ap retounen, m ap mande misye kòb la ki fè m ekri avèk misye. Men tande vwa misye, m pa janm tande vwa misye. Men lè sa a, ensidan sa a, èske nou te gentan fin jwe, tout gig te gentan fini, se prepare nou te prepare pou nou retounen, epi ensidan sa a rive avèk kòb la li te sipoze ba nou an, oubyen nou te gen lòt gig? W ap pale de per diem nan? Yeah. Wi, nou fin jwe, nou fin jwe. Sa vle di nou fin jwe depi le 3 oubyen le 4. Epi n ap, nou menm n ap retounen, nou fin jwe le 3. Nou menm nan n ap retounen le 6. Ok. Sa vle di ke nou gen 3 jou anba a pou n, avan n retounen. Wi. Ok. Men, lòt bagay, èske pandan nou anba a, J-Beatz pa t ba nou moso nan kòb gig la, jis pou n te ka gen kòb nan men nou, paske, pou n te ka, si n bezwen vire, pou n ka vire. Èske nou menm nou pa t gen adekwa nan pòch nou nou menm, pa rapò a kòb gig yo te gentan ba nou avan, pou n te manje oubyen pou n te jere bagay pa nou? Bon, pou m ba w verite, Misye pa t ba nou kòb ditou. Misye di, ok, anvan n ale avè nou, ke li te vle nou pran yon pe kòd paske albòm fèk soti, l ap fè pwomosyon, l ap mete billboard, bagay nan televizyon, bagay nan bagay. E nou menm ki nan team nan, nou met, kòm nou menm nou te trete misye kòm yon frè, nou nan team nan. Nou di pa gen pwoblèm, misye te mande nou pou nou pran yon pe kòd 50 dola. L ap retire 50 dola sou kòb nou? Wi. Ok. Lè sa, nou pa di anyen, paske lè sa nou nan repetisyon, lè misye vin pale avè nou an, nou pa di anyen, paske nou konnen tanperaman misye, nou te ka pa menm repete menm. Nou pa di anyen. Epi nou vag, nou di konsa n ap fè l yon konferans. N ap fè l yon konferans. Kounye a la, nou rele misye nan konferans. Misye di konsa, a misye, èske nou pa ka meet mwen halfway? Nou di kisa ki halfway? Li di m tan. Nou di, a, li p ap ka fèt konsa non, maestro. Epi Kilo di konsa, a, maestro, si se pou mwen, ou mèt ban m tan avèk per diem an nwa. Lè nou di an nwa, per diem an nwa, sa vle di an ayisyen. Ok. Misye di, se lè sa misye di konsa, men, pa bliye Wilfrid, gen nèg anndan djaz la ki gen pitit, ou konprann? Gen nèg ki gen fanmi, ki gen bagay sa yo. Lè w kalkile, lè w gade schedule, tan miltipliye pa tan bal, ou di ok, pa gen pwoblèm, sa p ap afekte m. Ok. Men lè w rive Wilfrid, w ale pou 12 bal, ou fè 7 sèlman maestro. Li di, sa vle di, sa w pa jwe pou yo a, ou p ap touche pou li. Kounye a, m pa ka ap retounen lakay mwen apre 3 semèn pou vin di m konsa, o, w ap kenbe menm deal lan avè m. Ki se. Sètadi, nou menm, kòm nou te gentan fè bidjè nou sou 12 bal, nou pa gen pwoblèm lè n konte, si l pran yon ti kal sou nou, sa p ap deranje nou. Men lè nou pa fè 12 bal ankò, se 7 bal nou fè, sètadi nou panse fò n ta, swa yo peye nou full oubyen nou renegosye. Wi, paske lè w gade, lè w gade, Wilfrid, si w fè 7, si w ale pou 12, an nou pran egzanp. Si w ale pou 12 bal, e pa vre? Epi w di konsa, w ap retounen lakay ou avèk 2000 dola. The first half of the money, li ta dwe 1000 dola, sa vle di lè w rive avèk 1000 dola lakay ou, ou p ap prèske gen anpil grate tèt lakay ou. Men lè w retire, lè w di konsa ok, ou retire 12 bal la, ou fè 7 sèlman, epi kounye a w ap retounen lakay ou avèk 7, 8, 600 dola maestro. Sa moun yo pral, sa w pral di avèk kay la? Kay la, Èske w dakò sa m di w la, mon frè? Kay la pran pay cut. Pa, egzakteman. Mwen menm nan ki sot fè 3 semèn deyò a, m pa ka peye kay mwen. Y ap mete m deyò. Men pa bliye, e pa nan bills misye ap rantre non. Down payment misye yo. Li jere bills li avè l. Li jere sa li gen pou jere avè l. Paske down payment, fò w ba misye yon down payment anvan li pran gig yo. Ok. E sa w konn di w la? Men, nan pay cut la, lè album soti, gen anpil depans, e Dje mande pou nou pran pay cut, nou dakò. Men èske lè bagay yo ap mache tou, èske konn gen ogmantasyon, èske Dje konn jere nou, lè sa bon, a mesye ti bagay la pi bon wi, album nan ap mache, men anplis. Pou ba w verite, yon fason, ou pa ka di lè album ap mache. Fò m ba w verite, paske ou pa, nan yon sans, bon m ba w. Misye se yon nèg, kote tout moun gen, li gen yon mal lakay li, misye gen yon byen lakay li tou. Ok. Lè m di w byen an, m pa, si yon nèg vle, m ap pale pou tout moun tande m, si yon nèg vle al nan HMI, al nan yon djaz, ke li p ap soufri pou kòb, al nan J-Beatz. Paske jan m wè anpil nèg pale, gen anpil nèg ki di sa, manadjè konn ap mawon yo pou kòb, manadjè rele pou yo, Dje pa yon nèg konsa, nan yon sans. Ou wè Dje, depi se yon djaz, m ta di, jan m wè konn nèg ap plenyen, Dje peye byen, nan yon sans. Sa vle di, depi w fin jwe, l ap ba w kòb ou. Ok. Misye p ap dwe w. Si m, li p ap dwe w. Ou wè si yon bagay rive, li di Ti-Gong, a, kaka voye wi menn. M p ap gen, fè m peye lòt nèg yo, ban m lòt mèkredi. Ou wè lòt mèkredi rive, m pa menm bezwen mande l menm. L ap jere. Depi maten l ap rele w, ap di, Ti Gong, kilè pou m lage kòb la pou ou? W ap tann ou rive nan repetisyon pou w pran kòb la nan men l. Waw, sa se yon bon kalite kanmenm. Sa yon bon kalite. Misye, nan yon sans, misye se yon bon nèg. Bon, nan ki sans m di sa wi? Misye se yon bon nèg, lè w, ok. M pa konn si misye janm bay vrè non l nan emisyon. Lè w konnen, lè w ap deal avèk moun ki rele, ki vrè non l lan ki se Jean Robert a, bon nèg. Men lè w desann w jwenn J-Beatz, ou ta mande J-Beatz goumen gen defwa. Ou konprann non? Lè w jwenn J-Beatz, m pa konn si se souflè sa ki monte nan tèt li nèt ale, w ap di kèt menn, w ap mande misye goumen. Men, se yon bon nèg li misye ye. Bon bon nèg misye ye. Men, misye gen, misye just awogan, li pa respekte moun, paske li santi ke ki li rive kote li te vle sipoze, li ka pale avè nenpòt, avè moun nenpòt jan li vle. Nenpòt. Men èske se pa konplo nou fè? Paske yo di m se ou menm ki te chèf konplo a. Yo di m se ou menm, se ou menm ki pouse Kilo devan pou fè Kilo kite, se ou menm ki pale a nèg yo, ki motive tout nèg pou tout nèg kite paske J-Beatz se yon frekan li ye pou tout nèg kite djaz la. Se sa yo di m. Ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay Wilfried. M pa mete zam nan tèt okenn nèg. M pa mete, enben, bon bon. Ou wè si m te mete zam nan yon moun, ou wè ki moun t ap pase pran anvan? Jako. Bon. Jako di e bagay timoun n ap fè, e nou pa konprann sa n ap fè a. Non, nan ki sans, ah, nan ki sans sa m di w lan? Tout nèg yo patnè m yo ye. Men Jako se alye m. Jako se nèg ki te bon zanmi avèk papa m. Ok. Jako pran m kòm yon pitit. Si m gen yon pwoblèm, premye moun m ap rele m pale de pwoblèm mwen, Jakobè. Sa vle di, si se yon moun ki t ap kraze djaz ou, ou m ta pale avèk nèg ki nèg fè sa. Premye nèg m ta pale avèk m te pran, se Jako. Èske w konprann sa m di w lan? Apre sa, m ta pale, yow, pa gen yon nèg anndan djaz sa. E si J-Beatz met sa nan lide l, paske J-Beatz se yon nèg ki gen lè gen yon bagay nan tèt li ki pa nòmal. Mwen, paske misye, mwen menm, nenpòt sa ou te dakò, mwen menm, m pran desizyon pa m, HT pran desizyon pa l, Ti Gong pran desizyon pa l pou kite. Ki di ke kite a fèt endividyèl, men on sèl kou, pa rapò a nonb de evenman ki rive pandan nou t ann Ayiti yo. Egzakteman. M te ka kite nèg yo rete tou, toujou wi, epi nèg yo vin kite demen wi. Bon, misye te vle m kite jodi an, epi demen si nèg sa kite, twazyèm jou nèg sa kite, m pa jwe avèk. Yo, wè bagay pou nou kite a, pa t janm pale antre nou menm. Ok. Pa t janm gen pale sa antre nou menm, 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 menm. Bagay kite a, m pa t di Kilo kite. Kilo te pran desizyon pa l pou kite. Lè Kilo kite, pou m ba w verite, Kilo se apre m konnen Kilo pale avèk J-Beatz, li di ke J-Beatz ke li kite. Lè, ki jan yo rele, m ap ba w lòt nèg wi. Lè gitaris lan kite, se apre gitaris la fin di misye ke mwen kite, misye di, misye pale avè m kòm yon frè, li di, a Ti Gong, ou patnè m ou ye, men apre avèk sa m ap bay poze a. W ap tande? Batè a li menm nan, m pa ka di misye kite anvan bagay la te rive, men se yon nèg ki te gentan deyò deja, paske misye te gentan ap chache nèg pou nèg la. Ok. Basis lan li menm nan, lè misye kite a, pou m ba w verite, nan yon fason, se frè gitaris lan ye. Depi se fanmi, w ap gen, mèt djaz la ap gentan mete nan lide ke misye li, l ap kite tou. Sa di ke depi gitaris la kite, basis la tou kite tou, sètadi yo tou ale. Wi, se sa, epi basis la pa t menm gen sa nan lide li menm, pou m ba w verite. Ou fè desizyon pa l, li fè desizyon pa l, se gason li ye. Li pa t janm gen sa nan lide l. Lè misye kite, se menm maten, pandan nou otèl, n ap retounen vin isi an, se lè sa misye di, se lè sa mwen menm, m pa menm nan gwoup la ankò non, nan gwoup chat la non, depi lè m fin di m kite a, m kite gwoup chat nèg la pou li. Se lè sa m tande basis lan di konsa, li tou kite tou. Kote m pase m di nèg, pou m fè tèt nèg. Bon, se konsa nouvèl la te vin jwenn. Men lòt bagay ki enpòtan, apre nou fin deside pou n kite, J-Beatz potko peye nou. Non, lè nou fin kite, kounye a, Misye te di nou konsa ke li pral pran vòl avèk nou. Men bon ba w verite, bon ba w verite, Wilfried, m p ap sere anyen kach. Te gen yon lè nou rele misye pou yon konferans. Pandan nou Ayiti an, misye, laverite, li vini. Li vin nan chanm nan, li chita. Epi, m di, Dje, kaka voye wi menn. Kòman n ap fè bagay sa? Lè sa vre, Wilfried, misye leve de, li ouvri de men ba nou. Li di, mesye, Ayiti m ye, m pa ka fè anyen. La, Wilfried, you men nou ye, fò nou konprann sa. Hein? Misye di w Ayiti m ye la, m pa ka fè anyen, bagay yo tòf. Wi, bagay yo tòf, mesye. Misye vin, li kòmanse ap pale nou de depans li. Depans sa, depans sa. Wilfried, you men nou ye. Depi lè misye vin di nou sa, nou ralanti. Men mwen menm nan, depi lè m vin di misye sa, m di, Dje, a, li pa kapab half ankò non, Dje. Lè w fè matematik, tan w te di w ap ban m nan pou ban m 4 gig lan, pou m retounen lakay mwen, li pa fè sans non, Dje. Sa e plis wi. Misye di, Ti Gong, wè kote nou ye la, m pa ka fè anyen. Ou konn sa misye repete m? Misye vin repete m, lè m te konn jwe, lè m te konn ap fè 4000 dola, soti Ayiti avèk 4000 dola yo, èske m pa sonje? Yo, Wilfried, sa k te pase back in the days, e pa sa k ap pase now. Sa di misye fò konnen nan moman bon yo pa t konn plenyen, enben kounye a l pa bon pa plenyen. Nan yon fason. E lè bagay yo pa t bon tou, anvan, lè bagay yo pa t bon tou, anvan mizisyen sa yo te vini, nèg sa yo ki kite la a te vini, m te la tou wi. Lè nou t ap fè 2 gig pa mwa, m te la tou wi. M pa t janm ba misye vag non. Ok. Kounye a lè misye vin di w sa tou, sa, ou twouve, sètadi tout bagay sa yo se bagay ki ajoute, ki ajoute, ki ajoute, ki fè ke. Exact. Gen bagay ou pa bezwen repete m. Bon, ou ka di misye sa, misye ap fè w sonje, oh, ok, lè nou mande misye bagay per diem nan, misye vin ap repete nou, èske m janm kite nou grangou? Èske m janm pa ba nou chanm pou nou dòmi? Maestro, se ou ki mèt djaz ou desann avè nou. Ou pa sipoze di m sa, se sa pou w fè menm. Èske w konprann m di w lan? Se sa pou w fè menm, ou pa bezwen repete m sa. Se sa pou w fè menm paske se ou ki mèt djaz ou. Men lè nou kite, èske J-Beatz te gentan peye nou depi Ayiti? Bon, nou kite djaz la, misye tou voye nou ale. E apre, pase, apre, te vin gen ti pale anpil pou, èske n ap touche tout kòb la oubyen kijan sa te ye? Ok. Pandan misye pral retounen, misye te di konsa, lè l ap retounen avè nou, l ap ba nou kòb la. Men, nou pa bliye, nou poko te fin pale si nou t ap pran 4 gig lan oubyen si l ap ba nou tout kòb nou. Men, nou vin di misye konsa ke, lè misye di l ap retounen avèk nou kounya, mwen menm nan se mwen, m te soti m achte yon bagay. Epi, pandan mwen menm m ap retounen nan otèl la, mwen menm m ap retounen nan otèl la, epi granm maten m soti wi, epi m ap retounen, epi m wè nèg yo gentan anba, mwen menm m monte m pran malèt mwen. Lè m ap pran malèt mwen, epi lè m desann m di yo, kot J-Beatz mesye? M wè nèg yo, m wè mi nèg yo, depi lè jan m wè figi nèg yo ye a, m deja konnen kaka voye. Epi m di, kounye a m di, kot J-Beatz? Nèg yo di, a, misye chanje flight li. M di, kòman misye fè chanje flight li? Misye te di avè nou li prale. Wè la, kounye a ou vin montre nou ke w ap mawon nou. A bon avè nou ou prale, pou sa ou pa al avè nou pou fè sa w bezwen fè a. Lè nou mande misye kòb la, misye kòmanse fache pou kòb nou, pou kòb la n ap mande la. Men kounye a, nou mande l kòb pou 7 gig nou jwe an Ayiti a. Egzakteman. Ok. Mwen, non, gade. Gen nèg, m pa konnen si yo t ap aksepte 4 gig yo t ap fè a. Mwen menm, m te mande 7 gig ke mwen fè a. Ok. M pa pale pou tout nèg. M ap pale pou tèt pa m. Mwen menm, m te mande nèg la tout 7 gig m fè a. Bon, sa ki pi mal la, bon, dayè m kite djaz la. Deja. A vle di, m pa ka nan 4 gig avè w ankò, m ap tann 2 semèn. Bon, m kite djaz la. M pa bezwen monte lakay ou ankò. Nou pa gen relasyon ankò. Nou pa gen biznis. Nou pa nan biznis ansanm ankò. Ou gentan kite, se ba w ti sak pou ou a epi pou lavi kontinye. Pou lavi kontinye. Kounye a, nan group chat, gen lè nan, kounye a, lè nèg yo vin fè gwoup la, wè, lè nou vin fè, ok, m pa ka di nèg yo, lè nou vin fè gwoup la, misye li menm, Misye li menm, li poko konnen si nou pral ajoute nou. Misye kòmanse ap frape, ap pouse, l ap monte awogans lan sou nou. Epi lè sa nou lage w bow. Men tout tan nou lage w lan, se yon tiz n ap ba misye, ke nou pa nan rans. Sa vle di, dèske nou mande l touche l gentan ap bay mawon, nou fon nan yon gwoup WhatsApp. M pa di mawon. M p ap di mawon. Si misye te mawon, li t ap mawon, li t ap mawon nou. Men misye te, lè nou vin kreye gwoup chat la, se m avèk Ilo ki tan kite gwoup Pa misye a. J-Beatz la. Ok. Kounya nou vin fè gwoup sa, kounya la nèg, kounya misye, kounya misye nan mande kòb la. Misye kòmanse, kounya awogans kòmanse monte misye. Kounya nou fè, kounya nou di ok, pa gen pwoblèm. N ap mete medya la, nou bay la kounya kòm se konsa ou vle aji. Bon pou ba w verite Wilfrid, si misye te vini, malgre yo pa nan djaz la ankò, li pa ta pwoblèm non, men se lè w pa vini an. Ou te ka vini, bon ou voye machin ou devan vin pran nou, ou pa vini ou menm nan. Ou konprann non? Kounye a la, nou lage w nan gwoup la kounye a. Misye, wè, lè nou fin lage w nan gwoup lan, si w gade byen, nou annik lage w, nou lage Patrick Kora Magazine, misye retire tèt li. Yeah. La menm, kon misye retire tèt li, ki l remete misye ankò. Kounye a, ou t ap fè bandi, kounye a, ou fè, kounye a, ou pa ka fè anyen ankò. Nou konnen kiyès misye ye. Misye se yon nèg ki gen, pride misye is very high. Ou wè pride misye? Si w vle J-Beatz mouri, se mete moun nan afè l. Fè moun konn koze l. Medya la, se pa blese. Se mizik, se mizik l ap fè. Se djaz li. Lè misye wè nou nan medya, se sa madanm li di konsa, don't worry about it, nan ma ba nou kòb la. Ap tande? Don't worry about it, m ap ba nou kòb la. Epi, misye ban m kòb la. Men nan tout moute desann sa yo, sa k t ap fèt? Ki vle di ke si nou gen yon konplent, se J-Beatz pou l ye, e an tèm de management, gen Suzy ki se manadjè djaz la, men èske nou pa janm fè reyinyon pou nou pote plent, pou, sètadi an tèm de konpòteman an jeneral, kòm nou te twouve plizyè fwa misye derespekte nou, èske nou pa t janm fè atant sa yo? M ba w bagay. M ba w bagay klè, Wilfrid. Manadjè a rele J-Beatz. Maestro a rele J-Beatz. Ou wè tout sa, ou wè tout sa ki di, ou wè tout sa nan bagay J-Beatz lan, se J-Beatz. Suzy li menm se yon moun ki la nan yon sans se pou J-Beatz li ye. Yeah, e madanm l ap sipòte mari, of course. Mwen menm, si m met madanm m ap jere biznis mwen, avantaj pa m pou l ye tou. Ok, nou pran egzanp. Ou wè Suzy, se yon nèg, se yon fi, li konn kijan li pale avè moun. Ou ka kòmanse fache la epi jan li pale avè w la pou ou ri epi ou vag wi. Ou konprann non? E ou vag. Men pa bliye, gen pawòl l ap di w tou, e pa li k ap di non, se J-Beatz k ap di men sa pi li ekri pou di w wi. Anvan l di l yon bagay, J-Beatz konnen sa l ap di li pral di a wi. Ok. Èske w konprann sa m di w Wilfrid? Sa vle di, pa vrèman gen yon, pa vrèman gen yon, pa vrèman gen yon manadjè, manadjè se J-Beatz li ye. Bon nou gen yon manadjè, nou pa gen yon, nou pa, li pa vwayaje avè nou. Men, ou fè anpil tan nan djaz la, èske w panse sa yo ki rive an Ayiti a, se yo ki pi mal nan sa ki rive w pandan, ki fè ke ou chwazi ale, èske pa gen bagay, paske mwen menm m okouran, daprè sa yo di m, J-Beatz te zanmi avè w anpil, gen anpil fwa l ede w, gen anpil ti pwoblèm konn gen, J-Beatz se yon moun ki te toujou prezan pou ou, li pa t panse jodi a si w t ap janm kite, li santi se trayi w trayi l, jan w fè l la. Ou di konsa ke, ki dekonekte nan kisa? Tankou nan vi pèsonèl, paske nou te gen yon bon relasyon, e nou te zanmi. Non, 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 fò plis, nan ki sans? Èske se nan kòb oubyen nan pale? Nan kòb, nan pale, nan zanmi. Nan kòb, nan kòb, nan kòb, non, pa gen bagay konsa, nan kòb, non. Si se lòt bagay, wi, kòb, non. Ok. Si se nan kòb, non, pa gen bagay konsa. E m siyen dèyè do l. Ok. Men kanmenm, ou panse... Tande, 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 m ka pale je Wilfrid, m de yon anprent. Ou ban m li. Èske w konprann m di w la? Lè w ban m li, depi m jwe w ap retire kòb la, a vre? Yeah. Lè w ba, lè w, si se ta ban m, se kòmsi li ban m yon bagay epi lè m touche, li pa retire yon goud ladan. Non, pa gen sa. Vle di se yon nèg, ok, si pa gen change, an nou di konsa li pral ba w yon 20 dola. Epi, an nou di li pral ba w, wi, an nou di konsa li pral ba w, li gen li ba w 21 dola. Epi li pa gen change, li gen 25, li ba w 25 dola. Men si se vre, lè w gade, lè li pral ba w, li make negative 4 dollars, wi. Sa, anplis li te ba w al tou pran sou. Exactement. Bon. Exactement. Men kanmenm, jodi a, ou deside pou bay vag, e non sèlman ou pèdi travay, men ou pèdi yon zanmi tou. Men èske, an tèm de sa, kijan ou menm, ou wè l, kòm nou pa pale, nou pa bagay, kijan, èske c'est fini? Ah, nou pa pa, bon, nou pa pale non, c'est fini. Ou pa. Waw. C'est fini. C'est fini. Men kounya la, èske J-Beatz ap kontinye? Èske l gentan ranplase nou? Oubyen nou pa enterese konn bagay sa yo? Sa pa bagay pa nou. Sa pa, gade men misye gentan ranplase tout nèg deja. Tout nèg nan djaz la gentan ranplase deja wi. Kòman tout nèg gentan? Depi anvan n ale a Wilfried. Mwen si Wilfried, ou pa konprann sa m di w non? Tout nèg ranplase deja baz. Pa gen nèg nan djaz la ki pa t. Sètadi J-Beatz gentan gon nouvo djaz la ki an repetisyon k ap prepare pou soti. Ah. Daprè sa m tande. Waw. Mwen, m pa wè avèk je m non, m di daprè sa m tande, misye gentan gen mizisyen. Ok. Deja. Ki vle di? Sa vle di tout, bon ok, m pral ba w yon egzanp. Te gon lè misye vin pale avè nou. Gade, li vin pale avè nou. Epi, misye di konsa, ah, mesye, ah, si nou ta wè m vin avèk 2 gita oubyen m vin avèk 2 kibòd fòmat. W ap tande? Epi, basis la di konsa, ah, sa pa vrèman, nou pa vrèman bezwen sa non. Poukisa w pa vin avèk yon lòt chantè pito? Woy! Sa se derespektan. Hein? Sa se derespektan. Non, non, li pa derespektan. Si n ap pale antre nou menm, li pa ka derespektan. Ou ka vin avèk yon lòt chantè, kòmsi, pou ki ka kanpe bò kote w, kòmsi pou nou gen different flavor. Ou konprann non? Men li pa di sa nan yon move sans. Sa di misye, sa di, ajoute yon lòt bagay ki ka ba nou yon lòt bagay. Si w di 2 gita e 2 kibòd. Exactement, wi. E nou pa vrèman bezwen sa vre. Paske nèg yo ka kenbe, nou gon sequence k ap jwe. Ok. Ou konprann non? Woy! Depi sa mande misye goumen. This is my business. I started from the bottom to bring it up here. Blablabla. Nou tout sezi. Men jan misye vin pale avè nou an, kòmsi se yon ide li vin mande nou, epi nou ba, misye ba misye yon ide. N ap pataje ide nou ansanm. Wi, epi genlè ide misye a tonbe mal, epi misye tou blow up. Ou pa janm wè, si w gade, al gade sa k rele volcano pou yon bagay. Bon, sa, m renmen sa, sa gou, paske misye di nou bon, ide de chan, de gita, de kibòd la t ap bon, sa n panse. Nou menm nou di, ah, bon, yon lòt flavor t ap bon, bon, misye pa dakò bagay sa menm. Ah, m di w volcano erupt. On volcano erupt, wi. Epi kounye a la, nou bay poze a. Bon, mal bon, se kòmsi ou pran, ou gon soda nan men w, on Sprite, epi ou souke, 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 epi ou annik, epi misye annik di sa, ah, poukisa nou pa pran lòt chantè ankò, epi m ouvri Sprite la, baw, epi w wè, bagay la blow up. Wow. Konsa misye fè l. Misye tou blow. Oh, alò, oh, se mwen ki sipoze chwazi lè pou m mennen moun bò kote m, a ou pou ki di m sa, alò, ah, so, se yon ide n ap pataje. Yeah, nou, si n ap fè echanj ide, nou ka bring anything up. Nou ka, wi. Misye fache pou sa. Wow. Misye fache pou sa. Sètadi ke kenenpòt ti bagay, J-Beatz kouri sou nou trè mal. Kenenpòt bagay ki ta pase, nou peye pri a. Trè mal, maestro. E lè l ap fè yo a, maestro, se nèg, si w gade, si w ap gade figi misye pandan l ap fè l lan, ou ka kouri, wi. Mèt gason. Non, paske w ap pote, ou ka panse misye pral plonje sou ou. Bon, gade gwosè m, gade gwosè J-Beatz. Kote m ka goumen avèk J-Beatz? Yeah. Ou konprann non? Sa vle di, jan misye fè la, e a kou l ap kou sou vre non, men se jan misye raise his voice. Yeah. Epi, wi, ok, ok, nou ka fè yon diskisyon la. Epi tout nèg chita, epi li menm nan, m pa konn si li monte se li ki wo, ki pi wo, ki pi go. Epi, li gentan leve kanpe, nou di Jay chita Jay. Ah ah, pa di chita. Kounye a li pral mache, li pral, l ap ouvri pòt, li fèmen pòt bow. Yo! Genlè fò m mete yon kamera kay J-Beatz sa pou lè l ap fè bagay sa pou n ka wè, paske bagay sa yo ka fè gwo fim wi. M pa kache di w, bèl blooper. Waw, men kanmenm, finalman apre plis pase 4 an, enough is enough, ou deside pou bay kraze kite sa a. Epi pou bay. Men kounye a la, kòm ou menm, ou nan travay, ou gen lòt djòb, ki vle di ke kite djaz la pa deranje w finansyèman. Non, li pa deranje m menm. Ok. Bon, bon bagay Wilfrid. Mwen se yon moun menm, Bondye, Bondye, Bondye toujou chache yon mwayen kòmsi, Bondye toujou gen yon plan pou mwen. Sa vle di, lè mwen pran travay la, se paske Bondye te gentan mete nan lide ke sa te sa te rive. Paske mwen se yon nèg ki te ba J-Beatz tout mwen menm. Ok. M te jwenn djòb deja akoz J-Beatz te kòmanse bagay, m kite djòb mwen pou J-Beatz. Wilfrid, m ba w verite Wilfrid, pou montre w jan, non, pou montre w jan m, jan m bagay. Grann mwen ki leve m, ki antre m isi, mouri, montre w jan m te ba misye tout mwen menm, ou konprann non? Ki antre m isi, ki mennen m lekòl, lè m malad li lopital avè m, lè m pa gen ni manman ni papa, sa vle di se li ki grandi m. Grann mwen mouri, sa frape m fò. Lè sa nou gen pou n al Pari. Wilfrid, san fanmi m pa konnen, akoz m te gentan di Dye m ap prale, m monte m ale Pari. Jou m ap retounen an se menm jou vèy grann mwen, Wilfrid. Waw. Sa vle di, si gen yon delay ki rive, aa voye m pa nan bagay. Gras a Bondye, sa pa rive. Tèlman w te committed. An demen maten, an aswè, menm sware a wi. Menm sware a, se vèy grann mwen, J-Beatz gon bal, menm sware a. Wilfrid, m pa, ka gen fanmi m k ap tande m, ka gen zanmi k ap tande m ki pral di fanmi m sa. E lè sa, Wilfrid, m pa gon kè kontan menm paske m se grann mwen ki leve m, ki fè tout bagay pou mwen, ki rantre m isi menm. Ou konprann non? Anpil moun ka pran sa mal. Pandan vè grann mwen fin chante, pandan resepsyon, mwen sove pou m al jwe bal. Waw. Sa p montre w jan m te bay misye tout mwen menm. Wilfrid, an demen maten, e anvan sa, mwen avèk misye nou chita, n ap chache flight pou al pran lantèman, pou m pa miss on di pou m pa mete misye nan cho. N ap chache yon flight late afternoon pou m gentan monte anwo, se lè m wè bagay la p ap ka fèt menm ki fè nou bay vag. Anpil sakrifis. Anpil sakrifis menn. Sa vle di 5 an mache. Men, I sacrifice a lot for that band. Wow. I sacrifice a lot for that band. Men èske w te janm panse yon jou ou t ap kite djaz la? Non. Mwen m te konn, bon, men tout nèg yo te di konsa, Ti Gong se nan djaz la l ap mouri. Tèlman w te ou loyo avèk, ou se yon moun ki lwayal avèk J-Beatz. Wi, e sa, ou wè ou di yon bagay la ki fè mal anpil, ki di konsa se mwen ki pale avèk nèg pou nèg kite djaz. M pa t ap janm fè misye yon bagay konsa. Waw, ou menm ou t ap fè desizyon pa w, men ou pa t ap janm di lòt nèg yo. Non. Non. Bon, pou m ba w verite Wilfrid, ou wè m gen pou m ale pou m fè yon training nan travay mwen, Texas, depi an novanm, m di misye, Jay, fevriye a voye wi baz, fò chè, m p ap la pou yon mwa non, fò bagay. Pou m ba misye yon advance, ou sa misye di m? Ti Gong chache yon moun pou ka fè l pou li. Epi mwen menm, m chache moun nan, m konnen ki p ap blo misye. Waw. Sa vle di maestro, kisa pou yon moun te fè pou ou ankò? Waw. Men, m ap mande w yon lòt bagay. Prince Bobby te vin avè w nan djaz la, Prince Bobby ale. Poukisa w te rete? Èske se relasyon ou menm ak J-Beatz ki te vin depase sa w te gen a Prince Bobby a? Oubyen sa pa t regade w, sa pa t anyen, se te yon lòt bagay? Toulede. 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 Ok. Toulede. Bobby gason, Bobby fè desizyon, li fè l, li fè l nèt. E epòk sa, mwen avè Bobby te nan menm kay. Epòk li kite J-Beatz. Bon verite. Wi, nou te nan menm kay. Waw. Sa pa t regade m. Sa vle di, misye fè desizyon l, li fè desizyon l nèt. M pa ka, I can't go against his decision. Men, mwen menm, m avè misye vin tèlman gon amitye, m poze m avè misye. E kanmenm, nou gen dwa pa fè biz ansanm, men nou ka travay nan relasyon nou pou nou toujou zanmi, sa p ap deranje nou pa fè biz ansanm. Non, Maso, wè si se pou zanmi, m ka toujou zanmi misye. M wè misye nou bay blag, nou, apre sa, nou griyen dan de sa ki te konn pase. Men afè biznis ansanm, jamè. Pa di jamè zanmi m. Gen anpil moun ki di jamè ki tounen deja. M pa renmen mo jamè a. Di pa pou, di pa pou le moman. Bon, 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 hein? Di pa pou kounye a. Men m pa dakò jamè a. Bon, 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 pou sa m di sa. Ou wè moun k ap di sa, se paske moun nan pa t fè bagay, sa li te fè avèk kè, li te fè avèk emosyon. Mwen menm, m fè sa, m fè avèk kè m, e pa avèk emosyon mwen fè l. Pandan misye, moun nan ki fè l la, san li te cho, misye tou bay vag. Aprè sa, lè misye rive lakay li, l ap panse, di, men, ki bagay, ki sa m voye la? Ou konprann non? Mwen menm nan m fè l avèk kè m, e pa yon bagay ki m pa, m pa, I have no regret of me doing that. Èske, No type of regret. Èske nou menm ki kite a, nou pral fòme yon lòt djaz oubyen chak moun ap fè afè pa yo? W ap manadjè. M pa gen kòb non, ou konn pou manadjè fò gen kòb. J-Beatz t ap manje m. Non, pa gen bagay sa, Wilfried. Right now, I'm focusing on going back to school, one. Travay, de. What are you going back to school for? Paske mizisyen yo depi yo kite, yo di al lekòl, epi yo pa janm. Apre sa, yo gentan nan yon lòt djaz zanmi m. Non, criminal justice. Ok. Epi m gon demwazèl pou m grandi. Pou m ba w verite, m fè konbyen, i fèt, pandan i fèt la, m poko janm fè, apèn ane sa premye fwa m fè on Thanksgiving lakay mwen, lakay la, m poko janm fè, kòman m di w, m poko janm fè Christmas, New Year's avè l, so I have to. Men si gen lòt djaz ki tcheke w, are you, èske w disponib, èske w available, if someone, si yon lòt moun, paske gen anpil jèn djaz k ap vin deyò a ki bezwen gongis, èske w disponib? Pou ba w verite, Wilfried, nah, man. You know why m di w sa? Se menm bagay. Eksperyans m te bezwen fè a, m fè l deja. M pase anpil peyi deja. Mizik ap toujou rete nan mwen menm, wi. M ka toujou fè yon gig here and now. M pap di w sa ke yon djaz ka pa pran m non, men pou moman an la, Maestro, m pa kwè gen yon djaz kòmsi ki ta rele m la, kòmsi ki ta fè m anvi ale pou m fè eksperyans m sot fè a deja. Ou konprann? M ka fè l for the love of music, lè m di w sa tou, fè, we got to negotiate, the money has to be right. Ok. Paske mwen m pa vle tounen yon misye, yon nèg k ap sote djaz, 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 epi. Men èske w panse w ap janm gen yon djaz w ap alèz menm jan w te alèz nan J-Beatz la? Avèk tanperaman m, avèk tanperaman m ap toujou alèz kote m ye. Ok. Men pou m ba w verite, J-Beatz ouvri je m nan kèk sitiyasyon. Ki sitiyasyon J-Beatz ouvri je m ladan? Always, lè w nan djaz toujou keep it business. Ok. Reason why? Paske pa bliye, ou yon enstriman w ap jwe, ou pa ou ki, e pa ou ki devan djaz. Sa vle di, moun nan ka vle w ale nenpòt lè, l ap toujou rete nan djaz li. Fò toujou, kòmsi sa, keep it strictly business. Ka gen ti zanmi griyen dan wi, men at the end of the day, strictly business. Bon, Ti Gong. Bon, dayè, ou wè, m pa twò kreten pase sa, ou wè m ekri yon mizik, ou wè m voye m di Wilfried sa w panse de sa. Sa vle di gen ti mwayen. Gen ti bagay k ap fèt. M ka fè kòmsi gen ti mwayen. M ka ba yon moun yon mizik yon lè konsa, bagay konsa. Ekri yon mizik ba yon moun, li pa yon pwoblèm. Ok. Enben, de tout fason, nou swete w kontinye fè chemen w, e nou swete w fè siksè nan kèlswa wout ou chwazi a. E kanmenm, ou jèn toujou. Nou ka rejwenn ou nan yon lòt djaz, paske se pa yon djaz ki pral kite w atè. Paske, se sa kounye a, gen kòb, gen kòb nan biznis la, gen kòb. Men kanmenm, pa rapò avèk eksperyans sa a, kisa w aprann e ki kapab ede w si yon lòt djaz fè apèl avè w, se kisa w ap fè diferan kounye a? Paske w fè yon premye eksperyans, ou wè jan bagay yo ye, èske w ka fè yon dezyèm pou w al repete menm bagay la? Kisa w aprann nan tan sa a, J-Beatz? Pa atache avèk okenn moun. Pa atache avèk okenn moun. Mwen kijan m pa atache avèk yon moun, depi m anndan studio, oubyen m anndan rezo, oubyen anndan bal, nou ka ap griyen dan n ap jwe ansanm mizisyen nou ye, men it's strictly business. Depi m fin fè kokorobi w, vin ban m kòb mwen. Waw. Mantalite w chanje. Sa vle di, mantalite w sipoze chanje. E pou m ba w verite, m pase nan yon djaz, m pa t vrèman soufri. M pa t vrèman nan kouri dèyè kòb. Yeah. Ou pa gen pwoblèm sa. Sètadi, tout moun ki kite la, J-Beatz pa dwe nou yon goud. J-Beatz peye tout moun nèt. Se youn nan bon kalite lakay li. Wi. Tout nèg ki te la, li pa dwe yon nèg la. Waw. Apre gwoup la fin fèt, li pa dwe yon moun ankò. Ok. Men kanmenm, nou tout sanse kite se pa rapò a konpòteman, pa rapò a jan ke J-Beatz aji anvè nou, men se pa paske li pa peye nou, se pa paske l fè bagay, men pa rapò a konpòteman ke nou sanse di bon, nou bay poze a, nou pral fè yon lòt eksperyans. Wi. Waw. Wi. Enben, Ti Gong, mèsi anpil zanmi m. Se te yon plezi pou n te fè yon ti pale avè w. Siksè, sante, epi kontinye mache, epi God bless. Mèsi, man, mèsi. God bless you, to you all, man. Mèsi, Wilfried, man. Mèsi tout moun ki t ap tande yo. N ap wè wi, men pa kounye a. Mèsi anpil, Ti Gong. Depi Wilfried manager, m ap ladan. Non, pa gen bagay konsa. M pa gen kòb. M pa gen modèl kòb sa. Mèsi anpil, ok? Ok, bye. Detay! Anpil koze. Rezon nan biznis la, gen anpil bagay lontan ki te konn kache, ki pa t konn pran lari, pèsepsyon moun gen de biznis la te diferan, e se sa k fè biznis la nan eta l ye la. Men jodi a, gen anpil bagay ki sipoze pale pou nou pran konsyans pou gen chanjman. Ebyen, m panse n ap fè sa paske gen anpil bagay ki sipoze pale pou gen chanjman. Pou mizisyen yo jwenn yon pi bon tretman, pou gen yon pi bon relasyon, pase fòk gen bagay ki sipoze chanje, jan li ye a l pa bon. Jan li ye a, m panse li pa bon. De nos jours, djaz yo an favè mèt djaz sèlman. M pa gen pwoblèm a mèt djaz pou dabò m cool a tout moun, men kanmenm, m panse gon chanjman, gon travay, gon lyezon ki sipoze fèt, gon chita pale ki sipoze fèt. Kote ke pou n gen pi bon tretman, fò n ka di bon, n ap fè bagay yo on lòt jan. Nou pa ka ap fè yo menm jan pou dènye 25 an ki pa janm mache a. Pou dènye 25 an ki pase a, si w ap konte w ap wè se mèt djaz ki toujou sa. Moun k ap jwe ki enpòtan, ebyen yo toujou anba. M panse, konvèsasyon sa yo merite fèt pou nou menm piblik la, nou menm odyans la, nou okouran de anpil bagay. Nou konn ki sitiyasyon ni, nou konn kijan li, kijan de sakrifis mizisyen ap fè, kijan de sakrifis djaz yo ap fè pou yo pote bagay yo ba nou. E lè konsa, nou gen yon lòt imaj de biznis la, nou ka sipòte plis, nou ka ede plis, nou ka pote plis bagay, nou ka mande mèt djaz tou pou yo fè plis, pou yo chanje konpòtman yo.